Ou wè nan moman ou fèk kite a mennaj ou, ou fèk kite a konjwen w, pa gen moman l fasil pou w fè move chwa konsa. Nan moman w al kouri fè yon chwa 1 2 pap padap pou w eseye efase vid, eseye efase blesi ansyèn relasyon an lese, pousantaj pou w fè yon move chwa a li trè trè elve. E sa k pi bèl la, se pa menm kote a non w ap rann ou kont de sa. Kèk tan aprè, ou gen pou w chita pou w di tèt ou, ou kwè e chwa sa a m te dwe fè? Daprè mwen, se sa ki te pase pèp ayisyen an aprè Janklod fin ale. Nou fòse nèg ki te twòp pou nou an kite kay la, pa gen pwoblèm. Nou debarase n de nèg ki te kanpe an mèt bòbòt la. On lòt nèg vini, li ofri demokrasi. Jiske la pa gen pwoblèm. N ap lib, n ap fè sa nou vle, lè n vle, jan n vle, ak moun nou vle. O o, pa gen nèg ki pi ideyal ke sa. Sa w tande a, nou desann kilòt nou. Nou ouvri pye nou. Viv la demokrasi! Apa dèzane aprè, n ap mande tèt nou, èske se chwa sa n te dwe fè vre?